Rete! An kòmsi la Jerry lè w pase dèyè kay la e sa w vin fè, e bòz ou vin fimen la Jerry? Manmi e pa bòz non, e kon w fèy papye li ye, e pa bòz non manmi. Sanwont, sanwont, kite sanwont, e menm bagay la yo ye. Kounye a depi w kòmanse nan fè kay ou pral nan pran bòz tou. Mwen menm Jerry sonje m di w konsa je a nen pa janm anfème kay nan menm katye. Men depi nen pran kou je kouri dlo anvan. Jerry se konsa w te ka fè lapolis vin bote m la pou w sa w te ka fè vin bote m la pou w fout jete sa. Ooh wi manmi m ap jete l, m ap jete l wi manmi m ap jete l men m jete l. Epi vin fwote bèk ou atè a la mwen tankou yon poul pou pa janm fè sa ankò nan lavi w ankò sanwont. M ap konn si e pa lekòl m mete w. Fout pa pase mwen nan bèk. Kot Virginie an? Virginie pou m vin la! Poukisa w ap voye ti kè bay Jackie sou WhatsApp la? Èske m pa di w ke se mwen ki gen pwoblèm kadyovaskilè? Se ban mwen pou voye ti kè. Èske m pa di w sa? Devan pòt mwen vin tire kou sou mwen. Oh! Ou pa ban m kou, m pral fè w manje chèz la. Vin jwenn mwen. Rete, poukisa w goumen sa la? Poukisa? Ou menm ki pou di nou poukisa l ap goumen an Jackie. Dayè ou menm ki mete l nan tout pawòl nan peyi sa. E fout ou menm, e fout ou menm vre. Ou menm, e fout ou menm vre. Ti grann, vini wè mwen. Kote Jackie anmwey! Men m a de galèt pou ou la soti. Depi madi m ap tann ou, men lendi lekòl la pou timoun nan al lekòl ou pa janm pote lajan ban mwen Jackie met grenn nan mouda w soti oubyen m kalonnen lakay ou a wòch la Jackie m ap tann ou soti. Aurélie, sa w gen la granm maten an? Gade yon kaka mesye, e pa manzè yon fanm fòl li ye menn? E kwè m di w m pa bezwen w deja, m pa bezwen w Aurélie, deplase devan pòt mwen, w wè pou eskandal sa w fè la, pou tèt sa m p ap ba w lajan lekòl la, Aurélie deplase devan pòt mwen. Ayayay mwen Jackie tonnè boule m an tann w ap ban m lajan lekòl pitit la la e pa dosye fanm a non m vin regle ansanm avè w la kite mele m ou pa bezwen m. Bon lò te 9 la m pat pran a kredi kounya lò ta fin 2 bach ya m ta pran lajan kontan gad jan Jackie sanwont Jackie banm lajan bare lanmwe pou w la banm lajan. Aurélie, ou wè ou mèt bay vag tande, ou mèt bay vag, ou mèt deplase devan lakay mwen talè, talè. Aurélie men lajan, deplase devan lakay mwen. Men lajan Aurélie ale, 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 men lajan. Banm lajan sanwont, mwen m te vin mande w lajan pou pitit mwen al lekòl, m wè w tap griyen dan w ban mwen si w konn se pye recho nan makrèl la. Met grenn nan mouda w ankò tande lè w wè m vin chèche lajan lekòl pitit mwen pou wap banm koton ankò Jackie met grenn nan mouda w ou wè sinon lè w wè m nan lari pou mache sou mwen pou bo pye m pou gran fanm. Sa w tande a ma rele, woy, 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 sa w tande a ma rele, anmwe, yon jou na va wè sa. Kote baka yo bay pou Jackie a mezanmi? Depi tann dat sa m di Jackie m anvi manje yon ti griyo, ou genlè bezwen m gate pitit ansanm avèk yon anvi kochon. Rete. Epi deplase devan mwen la mwen baka, w te bezwen pitit la sanble ansanm avè w, al achte griyo a pote ban mwen. Sanwont. Alo bebe. Bebe kisa? Sa w genyen? Ah cheri, e sa m pa renmen ansanm avè w la, ou toujou ap fè yon pakèt pawòl anpil, lang adan janm pa mòde men. Jackie ban m di w yon ti bagay, evite m tande anba gwo jodi 25 novanm nan. Ou genlè bliye sa dat la vle di, anben cheri jodi a se jounen entènasyonal kont tout vyolans k ap fèt sou fanm. M konnen w wi ras kouzen kote w ye, djakout koulo pa te ka bay lòt bagay ke pwen a wou sa vre. Jackie pa rele m nan telefòn ankò sanwont pa rele m. Yow! Sa ka rive m te nan yon ti kont m leve men sou ou men sa pa vle di m pa renmen w Lady, sa w fè m la men? Mwen menm Jackie, mwen pa bezwen konnen, mwen pa nan ou anymore Jackie. Lè w ap plede ban m kou a, bote m ou bezwen gache? Bon lè w gache bote m nan Jackie a kisa m pral fè lavant? Jackie pa rele m nan telefòn mwen ankò Jackie mwen pa nan ou ankò. Jezi pa ton san presye a lave mon iniquité. Vwazin w ap fon jèn la, sa w konnen m gen la 2 grenn alimèt m bezwen nan men w wi. Men w konnen sòm, n ap voye mechan yo ale. Jerry, tande non, pa ret nan vye laye penitans lan anndan, pran w bwat alimèt fè vwazin nan kado m mwen, tanpri. Vwazin pa mande w bwat alimèt non, m mande w 2 grenn alimèt. An, 2 grenn alimèt, ou pa vin pran 2 grenn alimèt. Bondye fè tou cheri a m konnen e gwòs ki avilisman bouboun. E 2 grenn pitit ou m gen anndan kay la m ta vin ba w 2 grenn alimèt la. O, vwazin kòman sa, m pa konprann. Ou konprann byen pwòp, ap vin di ou pa konprann nan. Lè fini vwazin ban m di w yon ti bagay tande, m pa gen boutik la. Lè w pa vin mande m sèl ou mande m magi. Lè e pa magi e alimèt. On lè w a mande m prete Jaki tou? Alon koze. Bèl ti pitit, ban m fon chita kote w la non, kòm m wè poko gen moun ka vini. Non jeune homme, y a pas moyen, la place est déjà prise, j'attends une amie, ok? Ah Aurélie chérie ça va? Mwa mwa oh depi tan qu'on s'est pas vu chérie e pa fòt mwen non k fè m rive an reta la te gen anbouteyaj oh ou konnen m pa ka kite machin mwen pake nenpòt kote pou m pran moto it's like oh my God uhmm Minerva don't do it mwen konnen ou menm ansanm avèk la ponctualité se 2 enmi jure ke nou ye anyways Cheri a mwen gon demwazèl la kap twazyèm depi toutalè, yo genlè dil konsa mennaj li te vin pale avèm e poutèt sa lap plede twazyèm nan je sais pas pourquoi. Atan cheri kiyès? Sa ki avèk iPhone 6 la? Ah ah Oh mon Dieu que c'est demodé. Wi cheri li menm, nou pral agasel. Ou sonje chante nou te kreye nan filo pou enmi nou yo? Uhmm nou pral chantel pou li. Uhmm ok girl I got you, je commence, t'es folle, t'es conne, t'es pas pareille à nous, je sais que tu es jolie, mais ta place est dans notre cul. Ban m foure vye monnen nan soutyen m tande. Pase mwen depi anba mouche sa ap swiv mwen, m ap fout konn sa w genyen. Gade de kaka sa manzè ap fè moun la men moun pa ka mache anba lavil la ankò men sèl pou ou l ye. M pa di w pa mache non, men poukisa depi nan ri dè Sezò ap swiv mwen an? Avan yè nou pran kòb konsa nan men m, e pa chak jou ti Mari al nan mache pou l te pote bon siwo. Jodi a nou pap pran lajan sa, pa swiv mwen mesye. O o an men fè m pa swiv ou m pral wè si anba lavil la e pou ou l ye vre Lady. E vre cheri an men vin swiv manman w non, vin swiv manman w pou wè si m pa chire tout rad sou mwen la, m rele anmwe bare vòlè m fè racho anba lavil la. Mwen menm depi lè m piti m ap grandi m te jwenn syèl la tou ble. Ou pa t janm konnen m te machann digo pou ta di se mwen ki te fè ba l koulè. Vin swiv manman w pou wè si m pa fè racho la. Awousa kote w ye? Ey! Kanpe la, bay tout sa k sou ou fè vit, bay tout sa k sou ou. O o! Mezanmi an mesye a rale zam sou mwen. Fout kanpe la ba yo di w bay tout sa k sou w ap sote, sa k gen w ap sote a, e sa w pè? Kòman ba w tout sa k sou mwen an? Mesye m pa gen anyen sou mwen, m pa gen anyen sou mwen, dayè kote w vakabon m soti la li ban m poto. Ou wè e sa k fè yo di w nan lavi sa, tout sa w wè k rive gon rezon pou sa. Chen pa janm konn ti trennen dèyè nan mitan kafou e madichon l vle di. Se konsa la kounya si vakabon pa t ban m poto t ap pran ti kòb la nan men m, mechan. Bondye fè tou cheri a m konnen si pa gen siwo kann nan pran rapadou vakabon konn fè l li pa bay yon dola. Talè, sa w ouvè djòl ou di la, repete l ankò m wè. Oh oh, m pa di anyen non, m di w bèl ti gason, ou sanble a Jaki. Kès ki Jaki a? Kès ki Jaki a? Mesye m avè a wi, m pa vle wè l, tank sa peng.